souf, ban m konnen sa k ap pase, pa retire anyen sou tan w. Si w t ap an reta, w t ap toujou an reta. E lè fini tou, li bati, n ap devlope sa yon ti jan plis, li bati yon lòt bagay. Lò nou fè sa, li bati respè. Koneksyon. Li bati koneksyon. Li bati sa nou rele, lanmou an nòmal, lanmou an la. Li bati li bati, paske, e mo sa m t ap chèche, li bati konfyans nan ou menm anvan avèk timoun nan, paske timoun nan ka fè w konfyans avèk emosyon. Right? But nou pa aprann sa. But nou plis fokis nan moun sa yo k ap pase a, k ap gade m nan, mwen pè. Panse avèk li. Depi w bezwen mache, ou bezwen ekilibre enèji yon moun, espesyalman timoun ou, se paske ou pèdi kontwòl. Paske fò w konnen kiyès k ap pèdi kontwòl la, e sa nou pa konprann, genyen sa nou sot di talè a, sa nou rele devlopman de.